fonde tè a, mwen ta bale sou glasin. Kounye a menm lè l kòmanse sekwe, m te gon 5 timoun ki te bò kote m nan. Gen 3 ki gentan kouri, yo fè bò lari pou yo ta vin bò kote m, yo pa vini. Kounye a yo kouri yo fè nan lari a. Malgre sa, Bondye pwoteje yo, lè yo retounen vin kote m, yo pa, yo fè ti blese, men yo pa grav. Men yon lòt pitit mwen m genyen ki kouche la, pye l kase, zòrèy li koupe nèt. Kounye a menm, e kounye a yo resi mete l nan yon ti sewòm pou mwen. Jiskensi menm malad la yo poko panse. E ki bò w soti nan Okay la? M soti Kanperen, zòn So Matirin. So Matirin kraze nèt, pa gen anyen k rete ditou. Tout moun nan lari, tout moun sa k te anba dekonm, e retire yo fè efò y ap retire yo anba dekonm nan. Nou gen 2 la k te anba dekonm men yo kouche la. Konbyen moun ou gen viktim? Bon, m pa ko ka evalye ki kantite moun mwen gen viktim. Non, ou menm pèsonèlman. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen yon sè m la ki gwo vant, men l kouche la, lè fini ak pitit pa m. Lè fini vwazin mwen gen 2 la tou. Ok, men nou wè w nan lopital OFATMA, di nou non, kijan w jwenn sèvis yo, èske w jwenn sèvis yo? Bon, men sèvis m gentan jwenn, yo te preskri m medikaman, yo bay malad yo piki, yo mete yo nan sewòm, men yo pa, yo poko panse yo jiskaprezan. Yo poko panse malad la yo, lè fini pye kase a, poko gen doktè ki vin sou yo. Men yo kouche la jiskese nou poko ka jwenn swen. Ok, bon nou konnen nou nan yon moman difisil, si gon bagay w t ap mande leta pou kounye la. Bon, leta, mwen menm si m di w m te gen ti lajan lakay mwen, tout anba dekonm m soti. Ou wè e yon moun ki voye mayo sa mwen, e sa k te sou mwen. E konsa m vin la. M pa gen anyen nan men m, m pa gen anyen. Sa vle di kay ou kraze, tout bagay. Plat atè, pa gen anyen. Ou soti Kanperen? Wi, m soti Kanperen, zòn sou Matirin. Depi a kilè ou vin nan lopital la? Mwen rive lopital la la, e li 5 è, bò 2 zè. Paske nou te nan lopital Lapòt, Kanperen, kounye a nou pa t jwenn okenn swen, kounye a gen yon bon pwochen ki pran nou, ki pran nou vin la avè nou. Lè fini zòn So Matirin nan pa gen wout, se sou kabann, sou tèt nou pote malad la yo. Men jiskesi gen malad ki atè, ki poko ka vin lopital, m pa konnen. Lè w di pa gen wout la, wout la ki koupe oubyen pa t gen wout depi avan sa? Non, gen wout depi avan, kounye a wout la koupe, yo pa gen kote pou machin travèse pou rive bò lakay mwen, menm motosiklèt. Pandan tranbleman l koupe a? Wi. Pandan tranbleman. Non pa w, se ki non pa w? Mwen se Céline Célestin. Dakò, mèsi. Dakò. Mèsi, madam. Nou pale avèk Céline Célestin, yon viktim nan Kanperen. Koze Pèp la, pa bliye pataje, abòne e like chanèl YouTube Koze Pèp la. Bèl madam, e pitit ou? Li viktim jodi a nan tranbleman li viktim? Yon kay ki tonbe sou li? Wi. Ki kote l abite nan kay la? Cartagena Prolongé, Gosèt. Gen lòt moun ki viktim ankò nan katye a oubyen se sèl ou ki viktim? Tout moun gen viktim nan katye a. Non, pa gen moun ki pa viktim. Pa gen moun ki viktim nan katye a. Depi a kilè nou prezan nan OFATMA? Depi a kilè nou la? Depi a kilè nou la? Depi a 9 è. Menm mwen se mwen sèl ki la Yo la. Donk nou konnen tout vil la kraze, se pou kesyon manje a, kòman nou fè nan moman difisil sa yo? Pou mwen menm, mwen pa gen pwoblèm manje. Sèlman kòmsi. Se pou timoun yo sèlman. Men nou konnen li fraktire, l ap gen bagay l ap bezwen pou l ka bwè, pou l ranfòse, donk kòman sa ye, èske. Wi nou gen sa yo, nou gen sa yo lakay nou. Nou gen tout bagay sa yo men pou lòt moun yo nou pa konnen. Men di nou non, kay la pa kraze? Kay pa n nan non. Ok. Kidonk, n ap ka dòmi, nou konte dòmi ladann aswè a oubyen? Men wi. Nou konte dòmi ladann? Wi. Kann nan pa fisire? Non. Ok. Mèsi bokou. Dakò. E vwala, medam, mesye, se sa. Elize Alexis. Salut bèl madam, kijan w ye? Kijan w ye madam? Nou la wi. E m remake ou nan OFATMA la, e sa k fè w prezan jodi a la? Tranbleman k kraze timoun mwen. Sa l genyen? Tranbleman k tonbe, bagay tonbe sou timoun mwen nan kay la l te ye. Tèt pati sa fann de bò. Pati tèt li pa bouch li. Tèt la kase? Tèt la fann. Li fann depi sot la konsa. Kay la kraze? Li pa ko vini non.